Bonjou, bonswa a tout moun ki pran plezi pou koute nou. Jodi an nou pral trete yon sijè trè kontwovèse kote ke nou di plis ou benyen, plis ou atire kras. E premye fwa nou te lanse yon ekspresyon konsa, sa te sisite anpil reyaksyon. M pa bezwen di w, kòm ou ka konprann, pou yon moun di w, plis ou benyen, plis ou atire kras. E jodi a nou pral ede w konprann sa e wè kòman aplikasyon eleman sa a kapab trè trè itil pou ou menm. Ann ede w konprann dabò sa n vle di a. Plis ou benyen, plis w atire kras. Pa egzanp, ou kapab wè, si w mete yon rad blanch, en, donk li pi fasil, pi sal. Nenpòt ti bagay sal li. Oke? Il en est de même, si w pran pa egzanp, yon bèl ti fanm sou yon katye, sa atire anwi. Tout sanzave wè y. Kote y pase, ap rele l anmède l. Donk petèt, si y pa t gen ekstrèm bote sa a, li te kapab pase inapèsi. Oke? Donk plis ou benyen, plis ou atire kras. Men nou konn tande yo di nou tou, e se dèyè mang mi yo voye wòch. Se pa vre? Anben mang mi an bèl. Hein? Anben plis ou benyen, plis w atire anwi. Mang lan bèl, l atire kout wòch. Sanzave ap fann dè do l. Se tout sa, li menm pou n konprann, ki pral ede n metrize sa n vle di pa la a. Donk, lè ke w benyen, w ap chèche yon byennèt, se yon fòm de byennèt ke l ye. Benyen an. Men, fò w konprann tou, plis ou gen kòb, plis w atire tou ensekirite. Hein? Piske benyen an se yon eleman de byennèt. Plis ou gen kòb, plis w atire ensekirite. Sa pa vle di tou, pandan n ap di w plis ou benyen, plis w atire kras, pou w pa benyen. Se pa sa sa vle di ditou. Men fò w konnen tou, lè w ekstrèmeman byen nan yon sosyete k chaje ak salte, oke, lè w chaje ak kòb nan yon sosyete pifò moun pa ka manje, ebyen, fò w konnen w atire ensekirite sou ou. Lè w konnen w bèl ti fanm tou, w ap flate kè a moun, fò w konnen tou, fò w prepare w mantalman, sikolojikman, pou w konnen gen anpil moun k ap anniye w tribò babò. Fò w deja predispoze pou lèzatak, pou w konnen kòman pou w defann tèt ou. Nan sa n di deja, pa egzanp, pa bliye, nou te pale w de kowonaviris, men ankò yon fwa, peyi ou wè ki viktim an gran nonb ak kowonaviris la, se peyi ki rantre nan liy plis ou benyen, plis w atire kras. Donk, ekstrèm pwòpte y ap fonksyone ladan, mwenn ti salte afekte yo, kontrèman oz Ayisyen, paske nou menm, n ap viv nan yon sitiyasyon, tankou n di an, ki trè pwòch a nati an, paske lanati an èlmenm è sal. Lanati an èlmenm è sal. Donk sa vle di, genyen plis amoni. Men, gen yon lòt ti eleman pou n ta di w ankò pou w pi konprann prensip de sajès sa a, paske nou konn tande yo di nou tou, l'excès en tout nuit. Donk, fò w pa pran ekstrèm nan. Fò w pa pran ni ekstrèm pwòpte a, ni ekstrèm salte a. Fò w debouye w pou chache yon juste milieu, e se nan juste milieu sa a w ap jwenn ekilib, w ap jwenn amoni an. W ap jwenn ekilib, w ap jwenn amoni an. Donk, se konsa pou ou menm ou kapab konprann sa jodi an. E se sa k fè m ap envite w jodi a pou w pa benyen. 3 fwa pa jou. Ou ka mouye kò w 3 fwa pa jou, men pa benyen 3 fwa pa jou. Paske lè w benyen twòp, ou pral elimine grès ki sou po kò w, ou pral wè nan jou k ap vini an, w ap wè gen yon po ki sèch. Paske w benyen twòp, ou elimine grès la. Ò, grès ki sou kò w la, li trè itil pou sante w. Li trè itil pou sante w. Donk, se sa k fè ke pou apeze chalè a ki genyen an, ou kapab toujou pran douch la, ou benyen, ou mouye kò w, ou fwote kò w, men san w pa savonnen. San w pa savonnen. Paske se lè w savonnen kò w, ou benyen veritableman. E lòt mwayen ki trè trè bon tou sou le plan sanitè, nan benyen an, se benyen avèk yon twal. Olye ke w pase savon an sou kò w dirèkteman, ou savonnen yon twal. Se sa nou konn rele pa bò isi a, ou pran yon beny sèk. Ou pran yon beny sèk. Donk, lè se kesyon chalè ou vle jere, fè yon plonje. Plonje nan dlo an. Men w pa bezwen savonnen kò w, pran douch la san savonnen. Paske veritab benyen an se lè w savonnen. E lè w fè sa twò souvan, tankou m di w, w ap seche po kò w an eliminan grès ki sou li. Donk, li enpòtan pou n konprann ke plis ou benyen, plis w atire kras, plis ou nan nivo elve, plis w atire annwi, w atire, tankou n ta kapab di, rayisman. Hein? Donk, fò w aranje w pou w fè ekilib la, pou w jwenn juste milieu a. Mèsi.